Men zen an, men zen an. Nou pèdi 2 medam wi, ki te konn fè je nou bèl. Wi nou pèdi Blondedy. Blondine nan rete pou 9 mwa la. L ap rete deyò. Nou rete Anie Alerte tou. Anie Alerte pa t tèlman sou sèn. Non, Anie pa t tèlman sou sèn. Bon, Anie fon kanpe tou. Anie deside pou l kenbe, pou l fè timoun nan. Anie ansent. Ya, ou pa t konnen? Wi, Anie gen bagay nan men l wi. Anie deside. Kounye a se papa timoun nan n ap chèche. Yo! Jan n tande l la la, Blondine Ferdinand avèk Anie Alerte se 2 atis ki ansent nan HMI la. M fè plizyè videyo pou m pale de bagay Anie Alerte la ki ansent pou Kadilak la. Ou menm ki bezwen gen tout enfòmasyon sou dosye sa, m ap kite videyo a aprè videyo sa n ap gade a la. So rete gade videyo a jiska lafen epi w ap ka gade lòt enfòmasyon. M ap kite voice tout bagay nèt pou nou konnen plis sou dosye Anie Alerte avèk Kadilak la. Jodi a la n ap konsantre videyo sa plis sou koze D-Perfect avèk Blondine Ferdinand. Sa k pase ak Blondine Ferdinand? Blondine Ferdinand ansent pou D-Perfect. Bagay sa ap fè anpil pale anpil, anpil moun pa t kwè, anben bagay la se verite, Blondine Ferdinand ansent pou D-Perfect. So, nou konnen depi gen ti bagay fè bagay, bagay sesi sela, so ap toujou gen sa. So, jan granmoun te ka di l, so depi gen boule bwa, ou konprann, fò gen chabon. Nou p ap rete sou sa, men Blondine Ferdinand ansent tout bon vre, so nou ka remake ke Blondine Ferdinand bon jan frèt nan moman la. Tout moun ap mande kote Blondine Ferdinand, so sa l ap fè nan moman la. Wi, Blondine Ferdinand on ti jan frèt, so li gon piki kalman. Ou konnen towo a la ki rele D-Perfect la, la k ap kraze moun nan HMI la tou, paske l ap fè yon bèl toune avèk ekip la. So, anpil moun ap pale de sa la, Blondine Ferdinand pran on piki kalman nan moman la, so nou pa wè l twò cho sou entènèt la. Si nou ka wè gen kèk moman la, depi, m kwè, si m pa twonpe m, al gade pou wè depi bagay le 11 desanm, nou ka wè ke Blondine Ferdinand poste yon ti bagay sou entènèt la. Men aprè sa, baz mwen, so, li gon piki kalman la, so nou p ap wè Blondine jan l te cho, cho, cho a, paske bagay yo yon ti jan rèd pou li nan moman la, li gon bebe l ap pote pou D-Perfect. Ou menm ki pa kwè, so mwen vini pou m konfime w ke wi, Blondine Ferdinand ansent pou D-Perfect la, nan moman la, l ap pote ti bebe l, li trè anfòm, so sèlman atis la pa poste anpil foto sou rezo sosyo, so li poze l pou l pote ti pitit li byen anpè, paske ou konnen rezo sosyo sa la, w al monte sou li la, talè yon moun fè yon move kòmantè epi w al fè kòlè epi eklanmsi. So, bay manzè yon konsèy, so li di pa monte twòp sou rezo sosyo yo, paske moun rezo sosyo sa yo tèlman pale anpil, ou ka fè yon sèl kòlè epi sa w tande a la, ou gen pwoblèm pou tout lavi w. So, n ap kite yon lòt ti enfòmasyon pou ou, paske gon fanatik ki di Kenny fè plis hit an kolabo ke lè li lage solo. So, bagay sa ap fè anpil pale anpil wi. Mwen menm, m te ka di wi, m wè kòmsi kolabo l yo fè plis hit vre. Ou menm k ap gade videyo sa, so, di m kòman w konprann sa fanatik sa di a. Li di Kenny fè plis hit an kolabo ke lè l lage solo. So, mwen menm m wè kolabo l yo fè gwo, gwo, gwo hit, sitou kolabo sa l sot fè avèk Fatima, ki fè yon gwo bout hit. Men li lage yon lòt mizik la, so li hit wi, men pa hit menm jan avèk pa Fatima. Gade tout videyo a epi m ap kite tout zen, tout enfòmasyon sou bagay Anie Alerte la. Mwen espere ke nou tout nèt pase yon bon fèt Nwèl epi abòne a chanèl la pou w ka toujou jwenn enfòmasyon. Paske se sèl mwayen ou ka jwenn enfòmasyon. Paske se chanèl moman an. So, se pa djòlè, se chanèl moman an, se nou ki gen enfòmasyon. Abòne pou w pa rate pyès nan videyo yo. Mwen renmen nou tout. So, ban m yon like si w renmen travay ke m ap fè a, paske mwen konnen jèn kore jèn. So, ann ale, paske nou kapab. Gon moun ki fè yon remak wi la. Yeah. M pa konnen, m di se yon bèl remak misye fè. Talè. Misye di konsa, poukisa kolaborasyon w yo toujou fè plis hit ke mizik ou fè an solo yo? Men se yon mit li ye. Misye bay plizyè egzanp. Yeah. Misye di pa ka ranplase ak Roody. Yeah. Misye di si m te konnen ak Baky. Yeah. Gen bagay Yanni, Yeah. Jòf, Franco Love, Yeah. Pye m mare, Fatima. Yeah. Se ba w 5 bagay la. Men se yon mit, se yon mit li ye. Ki sa k depase sof sa yo an solo? Paske lè m take off, m take off a featuring. Se yon mit li rete. Demantibile m gen nenpòt prèske 4 milyon view. Se yon mizik depi m chante l yon kote menn yo, se rèl baz. Kisa pou m fè yon mizik ke moun k refè? Yeah, yeah. Yo, bag la menn, mizik sa menn, m pa konn nan konbyen maryaj m jwe l, m pa konn nan konbyen kote moun ap rele anmwe pou li. Se yon mit. Non, non, men sa. Lè mizik mwen pa mache, m konnen. Non, ou di sa, ou di pale de dous la kanmenm. Dous. Ok, non, men sa misye di a, li, se pa paske yo pa mache, men relativman, featuring yo mache plis. Men m pral di w yon ti bagay tou. M fè featuring avèk de moun ki gentan gen non deja zanmi m. Ah, la ou bay yon bon repons. Lè gen, lè pral di w, lè gen kolab, tande, lè gen kolabo sa yo, lè de moun sa yo kole. Ap pouse, wi, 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 wi. Lè w fè yon featuring avèk de moun ki kole, de moun ki gentan gen non. La, sa konvenkan. Come on. Sa konvenkan. Of. Ok, ban m pran repons misye bay pou sa. Se atis Mete. Ou konn Mete? Ah, m ta anvizaje. Mete se yon jèn atis Ayiti. M ta anvizaje. Ah bon, men misye trè bon tou. Men m konn, non, m konn anpil atis. Wè, misye di, se pa an se ki a trè de vi, se a feedback piblik la. E misye di. Se yon mit. Tande, tande, di mwen plis kwè, mwen plis kwè, Mete di mwen plis kwè. N ap salye Tag Moun, by the way. Tag Moun! Tag Moun. Kaboum! Misye di, mwen plis kwè, e ke mwen plis kwè, e rete kwè a chak feat misye pran yon lòt fòm. Mizik li fè ak moun yo, melodi yo toujou plis chantan. Paske mizik pa misye yo pou kò l yo gen plis dancehall. Men e pa sa w fè nan mizik sa. Non, m pa fè dancehall twòp nan mizik sa. Epi sa m di w, pa sa w fè nan mizik. Pa sa w fè. Non. Wè, sa vle di ou pran plis melodi nan lòt mizik moun yo, alò ke nan mizik pa w yo, ou fè plis dancehall. Dèfwa, gen featuring m konn fè, se pa mwen menm ki vin a ide mizik la, e moun nan, le plus souvent moun nan toujou soti nan comfort zone mwen, kòmsi kote m alèz la, moun nan toujou fè m soti la. Pou m al fè yon lòt bagay. So, se rezon sa ki fè kòmsi moun nan, m gon akò ke m alèz ladann. So, souvan, si moun nan ap fè yon featuring avè m, se si ke li pa pral nan akò m nan, paske si moun nan, fò moun nan please tèt li, moun nan pa ka please mwen sèlman. La ou rive nan fen videyo a, klike youn nan kote medam sa yo ap endike nou an, lè konsa ou prale dirèkteman nan zen Kadilak ak Anie Alerte la.